Bon, il y avait pas de pause, hein. C'était quoi? Il y avait pas de pause. Non, il y avait pas de pause. Epi ou t ap danse, sa n ap danse la? An poz mizikal. Poz mizikal. Enstrimantal, ou plis ou mwens, se sa. Rara, rabòday. Wi, rara, rabòday. Yeah, n ap raple moun yo nou te gen Carlos ansanm avè nou la, men piske nou konnen jodi a se yon jou ki vrèman espesyal, e nan entwo nou te pale de Carifesta. Carifesta ki gen, ki pral fèt 21 pou rive 30. 30, yeah. Kote anpil atis k ap sòti enpe patou e nan Karayib la pou vini e patisipe avè nou. Se yon okazyon kote pou nou prezante, pou nou montre tout sa nou genyen lakay nou, nou menm. Nou resevwa dè envite la deja ki pale nou de Carifesta. M sonje nou te gen direktè jeneral Teyat Nasyonal la, Yves Pennel, ki te fè yon bon rale e ki te prezante, piske lòt moun yo pa t la vrèman, ki te prezante chak moun yo kisa yo gen pou yo fè. Men jodi a, m panse nou gen yon lòt okazyon. E la, jou a pwòch. Toutafè. Jou ap avanse, wi. Kouri, jou ap kouri la. Pou gen anpil moun. Jou J-6. Jou J-6. Se vre, mwens 6? Yeah. Pou yo di jou a rive. Jou a rive. Jou a rive vrèman. Jou a rive sou nou. E m panse se yon okazyon nou genyen jodi a pou anpil moun ki ap tande nou. Nou pral kontinye pale de Carifesta li menm. Piske gen anpil moun jiskaprezan, mwen menm, au niveau de la télévision, je sais ce que c'est. Men fò m di w gen Gen anpil moun, gen anpil moun vrèman ki poko konnen kisa Carifesta ye, ki poko, mwen menm yè m rankontre dè jan, piske m te nan reyinyon nan televizyon an, men ki deyò an, ki ap di ke yo panse pou yo menm yon gwo evènman konsa ta sipoze nan tout lari an kote pou l rete nan tèt moun. Menm jan w tande lè yo di kanaval, pa egzanp, kòmsi enfòmasyon ap sikile nan tout kwen. Kòm wi, kòm nou pral fè yon bon rale pou nou konnen kisa ki pral fèt, kisa ki sipoze fèt. Men m panse se yon evènman ki pral mete Ayiti nan yon lòt nivo, piske pandan jou sa yo, e non sèlman y ap pale de, n ap gen okazyon pou n montre kisa nou gen lakay nou, kòman pataj lan li menm li pral fèt. Se sa. Ebyen, n ap salye madam. Wi. Vas-y, Gaga, tu fais la présentation pour nous? Oui. Eh bien, bon, elle est la représentante. En fait, je veux dire, aujourd'hui, elle est la représentante de Carifesta. C'est elle, je pense, qui coordonne avec les artistes étrangers et les artistes haïtiens aussi. E n ap ba l tan pou li menm pou l prezante l, bay non l, fonksyon l vrèman nan Carifesta. Bonjour. Bonjour, bonjour à toutes les dames de Plateforme Fanm. Wi, Mwen byen kontan avè nou jodi a. E non m se Michelle Bayard Gély. E nan komite Carifesta, m responsab nimewo 2 pou kominikasyon. Trè byen. Bon, m konprann sa nou di a, epi m vle swete tout moun bòn fèt Notre-Dame. Ah oui. Bonne fête à toi également. À toi aussi. Mèsi. E m pral fè yon ti mizopwen sou Carifesta a sa l ye, paske menm mwen menm lè m nan lari a, tout moun ap mande, finalman, Carifesta a sa l ye? Menm si w esplike li, men se yon konsèp ki trè diferan d'aktivite kiltirèl ke n konn fè. An jeneral, an Ayiti, yo konn fè de aktivite kiltirèl, oubyen se mizik sèlman, oubyen se teyat sèlman. Fwa sa a, se yon ansanm d'aktivite ki regwoupe tout aspè art et culture de la Caraïbe. Donk, Carifesta, se yon bagay ki fèt, ki soti nan CARICOM. E nou konnen Ayiti fè pati de CARICOM kounye a, byen ke Ayiti se sèl peyi frankofòn de CARICOM nan, se sa k fè petèt ke nou poko vrèman eksprime patisipasyon nou nan CARICOM. Donk se pral on mwayen tou pou ke tout Ayisyen reyalize ke vreman nou fè pati de CARICOM e ke nou fè pati de gwoupman Karayib sa a o nivo ekonomik, kiltirèl, etsetera. Donk, peyi CARICOM yo, yo chwazi fè chak 2 zan nan yon peyi CARICOM, sa yo rele Caribbean Festival of Arts. M ap soulve se sa k fè li fè Carifesta. Se pa Carifiesta, paske Carifiesta, li egziste o Kanada depi dèzane, se kanaval karayibeyen ki fèt chak ane Monreyal. Sa se pa gen i a ladan l, se Carifesta, Caribbean Festival of Arts. Donk, festival sa a, li fèt, li rasanble tout peyi Karayib sa yo. Yo toujou chwazi yon tèm pou rasanble yo, pou ke bagay la gon yon sans ladan l. E ane sa a, se Nos racines, notre culture et notre avenir commun. E yo di l an anglè tou. Donk, nou blije fè tout dokimantasyon yo an de lang, paske nou menm, Nou se le seul pays francophone pour le moment qui parle français de la CARICOM. Nan festival sa a, sa k fè yo rele l festival Caribbean Festival of Arts, se paske li regwoupe tout aspè kilti e ar. Li gen dans ladan l, ke li rap, ke li klasik, ke li tradisyonèl, li gen mizik ladan l, se menm jan tous les genres sont acceptés aussi. Li genyen teyat ladan l, li gastronomi, mòd, li genyen, e toujou gen yon senpozyòm, gen teyat, wi. Alò, penti, li rantre nan aspè ar vizyèl la. Donk gen ekspozisyon de penti, gen, kapab gen de konferans, kòmsi gen yon aspè osi dechanj de konesans nan festival la. Alò li ase difisil pou Ayisyen yo konprann tout tan gen moun k ap mande men èske gen cha k ap soti, èske ap gen stann, se pa sa ditou. Bagay la ap fèt nan 5 peyi, 5 vil ann Ayiti. Li dekonsantre, l ap fèt Jakmèl, ap gen plizyè aktivite Jakmèl, e l ap fèt Gonayiv, men Gonayiv nou chwazi, piske lòt peyi Karayib yo trè enterese a aspè vodou a, e kòm se sèjousi nou konnen se fèt lakou yo, donk li byen tonbe, se yon okazyon. Donk gen 2 joune ekskirsyon nan Soukri, Badjo avèk Souvnans. E la moun yo prale, genyen ki enskri deja nan peyi k ap vin vizite nou an. Paske genyen ki gen de bagay ki sanble vodou, men ki pa egzakteman vodou, men gen anpil rasin komen ladan l. Donk, y a pral itilize jounen sa yo pou yo pataje antre yo, y ap fè de dans tou, etsetera. Donk, sa va être très, très intéressant au niveau échange culturel. Genyen Okap tou. Bon, ap gen yon trè bèl evenman Sans Souci, kote ap gen, yo rele l le jubilé de la reine. Sa vle di nou konnen ke nan tout Karayib la, nou gen yon istwa komin tou desklavaj, ke yo te mennen n menm jan nan yon bato, nou petèt apre sa, istwa a pa sanble, men nou menm, nou gen de dans ki rete idantik a de dans kolonyal ke yo menm yo kontinye. Donk, kontredans lan, pa kont, se yonn nan dans ke w ap rejwenn nan plizyè peyi Karayib la. E Jubilé de la Reine nan, se sa l pral eksprime sou yon gran sèn devan Palè Sans Souci a, avèk les habits d'époque, mizik depòk. Mwen, si nou youn la, èske n konn tande flit peyizàn ayisyèn nan? Non. Eben, tu vois. Flûte, bien sûr. La flûte, tu vois. Men flit peyizàn nan, et ça existe toujours, et c'est un moyen justement de montrer aux jeunes Haïtiens ke nou gen tradisyon yo trè pwofon toujou. Ou petèt pa wè yo lavil, men yo egziste toujou. Se sa. E se tout bagay sa yo ke nou pral reviv. E pandan peryòd sa. Pandan peryòd sa. E ap gen jele, ap gen de gran konsè jele. E donk, an gwo, m ap pale nou tou de konsèp Grann Market la ke m vle eksplike e popilasyon ayisyèn nan. Grann Market la, se tout yon zòn sou Channmas la ka pral abrite plizyè aspè nan festival la. W ap jwenn mòd, seksyon mòd la, kote gen de peyi k ap vin avèk sa yo pwodui, epi n ap gen dizaynè ayisyen an tou, e ap gen yon pasrèl kote moun yo ap ka fè de defile de mòd, ap genyen tou yon zòn kote se literati, kote w ap jwenn de liv ekri, gen de powèt k ap la, gen de ekriven k ap la. Answit, w ap genyen gastwonomi an, kote w ka al manje, kwizin, kwizin, tout, egzakteman. Bon, se pa tout peyi yo ki vini avèk aspè kwizin nan. Paske w konnen fò w bwote plizyè bagay. Meksik k ap patisipe. Ki kwizin k ap genyen? Patisipe, m kwè gen de lòt peyi tou. M kwè Jamayik tou. Jamayik tou. Jamayik, gon lòt peyi. M kwè se twa ki te vrèman enterese nou nan gastwonomi. M bezwen al goute pa Meksik la. Wi, jisteman. Answit, ou gen art. Art et artisanat a, ap gen de atis ki pral travay sou sit la menm, k ap pral skilte sur place. Ap genyen, donk mwen di nou dans, non, bon, epi ap gen yon podyòm pèmanan. Ap gen yon ti kyòs nan Grand Market la, kote ap gen de ti animasyon pa twò lou. Pa egzanp, ka gen yon twoubadou, oubyen yon jèn atis. Yon jèn atis ki vle chante, ki pa mande twòp son, twòp limyè, kòm se lajounen. Epi ou gen yon sèn la tou nan Grand Market la, ap gen de konsè le soir. Ah, ok. Alò, Emmelie Prophète a l'habitude de dire que vrèman Carifesta, li fè apèl a 5 sans ou. W ap wè, w ap santi, w ap manje, w ap goute, w ap tande, w ap touche. Touche kiyès? Donk, w ap touche. Kisa? Touche pwodui yo. Touche kisa? Mwen se atis yo, wi. Tu peux toucher les artistes aussi. Tu peux toucher. Paske m ap gen pou zye m vre, m ap touche yo, wi. Donk, li vrèman, se pa yon bagay k ap fèt nan yon jou kote tout moun ap gonfle menm kote a, kankou kanaval la. Pa egzanp, yon moun ka ale, epi gen pou tous les âges et tous les goûts. Epi m p ap bliye pale de senpozyòm nan tou k ap fèt nan Bibliothèque nationale. Vous n'avez pas dit toutes les bourses. Et pour toutes les bourses aussi. Il y a des trucs qui seront gratuits, il y a des trucs qui seront payants, mais à un prix extrêmement démocratique. Ah bon? Extrêmement démocratique. Donk, bon, ok, kòman dispatching nan pral fèt la? Paske nou konnen se du 25 au 30. Èske, ki lè Pòtoprens lan, ki lè pa Jakmèl lan? 21. Tout bagay ap fèt du 21 au 30. 21 au 30, Le 21, bon, m ap pral ban nou grosso modo pou nou pa, paske on va vous communiquer le programme final qui est très regarde. Aïe. Mardi, vous aurez ça, c'est très riche et il faut vraiment faire ça de façon que tout le monde puisse comprendre. La première activité aura lieu le jeudi 21. Avec le 20 août. 20. C'est l'exposition au MUPANAH qui s'appelle Mémoire en partage. Alors, m te vle di gen tèm nan tou, n eseye rete nan tèm festival la, ki se nos racines, notre culture, notre avenir commun. Donk, li toujou gen on, tout sa nou eseye òganize, se an fonksyon de tèm nan. Donk, Mémoire en partage la, ouvèti ekspozisyon ap fèt jedi, ouvèti ofisyèl la, men l ap rete ouvri pandan tout peryòd la. Nou ka mennen zanmi nou al gade ekspozisyon sa, paske l ap trè bèl. Ki kote? Nan MUPANAH. Nan MUPANAH, ok. E ou konnen kounye an gen jaden MUPANAH a k ouvri, m kwè ke gen menm de skiltè k ap mete de bèl pyès nan zòn lakou MUPANAH. Maintenant, c'est à partir de quelle heure? Tout se fait tous les jours à partir de 10 heures du matin et Jusqu'à quelle heure? Jusqu'à X, men Grand Market la ap fèmen à 10 heures, 11 heures. 10 heures du soir? Ok. Oui. Parce qu'après, tu as le kiosque où il y aura, des fois, il y a trois concerts, trois ou quatre concerts, un à la suite de l'autre. Alors, au kiosque, les concerts commencent à la tombée de la nuit parce que il faut les lumières, le son, etc. Donc, on va dire à partir de 8 heures. Bon, allons dire, je crois que on peut dire 8 heures du soir. Et il y aura des concerts au kiosque Oxy Gentil. Il y aura des concerts au Triomphe tous les jours. Il y aura des films au Triomphe aussi. Donc, il va falloir, on va publier le programme dans le Nouvelliste et on va distribuer des exemplaires, des tirés à part ke n ap enprime pou tout moun yo gen nan men yo. M gen lenpresyon l ap prèske tankou yon liv. Paske ou p ap ka sonje pwogram nan. Se vre. Ou p ap ka sonje pwogram nan. Ou pral gade jodi a, bon, ok, cérémonie d'ouverture, Grand Market. Bon, answit, ekspozisyon. Gen Village des Jeunes nan tou, m ta renmen nou pale de Village des Jeunes nan. E Village des Jeunes nan, se nan biwo detnoloji a. E nan biwo detnoloji a, ap gen yon ekspozisyon pèmanan tou. Depi le 21 rive jis le 30. E Vilaj dè Jèn nan ap la tou, kote ap gen de aktivite pou jèn, de echanj, eksetera. Donk, se vrèman trè, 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 trè rich. Ou wè la, gen yon konferans sou dans tradisyonèl. Ou wè? Donk, Alenarts. Donk, il y aura vraiment tellement d'activités et je veux soulever ça, ap gen pou tous les goûts. Pa egzanp, gen de moun d'un certain âge, yo toujou ap plenyen pa gen anyen pou moun fè an ete an Ayiti. Yo gen dwa desann, y ale nan de atelye, sa k vle penn. Vrèman, gen anpil aktivite e aktivite yo varye e super enteresan. Mais ça, c'est beaucoup de travail, hein. Vous êtes combien à organiser ça? Oh, on est très, très, très nombreux. Et je sais que ça a soulevé des inquiétudes chez la population haïtienne, c'est parce que c'est assez difficile de parler tout de suite de ce qu'on fait, parce que c'est une très grosse planification. Ah oui. Et le rôle d'Haïti, wòl Ayiti nan sa, ok, se montre atis li, sa l fè, men pi gwo wòl li, se asire lojistik la pou tout aktivite sa yo fèt byen e ke nou resevwa tout peyi sa yo k ap vini vrèman trè, trè byen. Èske se te planifye oubyen se ane sa ke nou konnen n ap resevwa Carifesta an Ayiti? Non, depi 2 zan. Depi 2 zan, se te planifye. Depi 2 zan, lorsque le président Martelly, on lui a remis le bâton. Ok. À Suriname. Suriname, justement, j'allais dire ça. Donc, on sait que c'est Haïti qui va recevoir Carifesta. Ok. 12. Et le pays qui va recevoir après nous, ce sera la Barbade. Donc, on va lui remettre le bâton. Ok. Ok. Kote lojistik Carifesta a, se sou pwen sa m te vle aksantye, paske nou konnen tout etranje sa yo pral rantre nan peyi a, ok, se, èske se nou menm k ap loje yo? Non. Èske se yo menm k ap peye sou frè pa yo? Peyi sa yo ap vini sou, se peyi yo k ap mennen yo. Ok. Y peye lè transpò, y ap mennen tout, e bon, tout semèn sa a, nou gen anpil dedwànman n ap fè pou yo, men y ap repati afè yo tou. Donk, se tout yon planifikasyon avèk tout sèvis dwanye yo, ayewopò, e pwotokòl, eksetera. Delegasyon yo, chak peyi ap mennen delegasyon à sa charge. Men nou menm isit, nou chaje de byen resevwa yo. De akeyi yo? Non, de mennen yo. Pa egzanp, nou menm, nou chaje de lojistik, n al chèche yo nan lotèl yo, nou mennen yo. Kote yo pral pèfòme a, nou òganize de tou pou yo, nou stimile konpayi ayisyèn yo, òganize de... Nou mete de gid byen disponib pou yo. Wi. Non, de tout fason, chak delegasyon ap genyen yon gid avè l, paske fò l pale angle. Pa bliye aspè lang lan. Trè enpòtan. Trè enpòtan. Kankou ou wè nou bije mete, pandan tout aktivite yo, pèfòmans yo, ap gen de animatè ki bileng, paske nou pa ka fè l pou nou sèlman. Non, fò yo konprann tou. E gen de seremoni k ap, gen de aktivite k ap retransmi atravè la Karayib an dirèk. Donk, tu vois, c'est beaucoup d'organisation. Ça a pris du temps, peut-être que on n'en a pas parlé beaucoup, parce qu'il faut tout planifier. Alors, tu ne peux pas parler de quelque chose qui n'est pas encore bien, bien élaboré. Bien élaboré. Et nous, on ne peut pas parler pour les autres. Nou te bije tann peyi yo di nou. Ke yo ap antre. Pa egzanp, Barbad di nou, n ap vini gastronomi. Ok. Et ça s'est fait un petit peu à la dernière minute. J'ai une question avant, non, avant toi. Non, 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 se sou menm sa. Èske se yon obligasyon pou aksepte pou resevwa Carifesta lè yo te remèt baton an a prezidan peyi a? Ou ta ka di non. Ou te ka di non. Wi. Donk, bon, lè sa a, ou pa al pran baton an ditou. Donk, yo pa, ou pa nan baton. Epi se prèv, se mal elve, si ou ofisyèlman yo ba ou. Sa vle di ke yo pa kareman ba ou menm si m ap envite w lakay mwen, m ap di w, ou ta renmen fè l, Wi. Si m remèt ou baton an. Wi, se ke m te deja pale de sa avè w. Et si tu fais partie de la CARICOM, donc tu peux pas dire non. Men m panse ke Non, tu peux dire non. Tu peux dire non. Non, anpil peyi ap swaf pou gen lakay yo. Òganize l. Paske Non, mais il faut être prêt aussi pour ça, Ruth. Tout à fait. Mais tu sais, si tu regardes Faut être prêt la pour ça. quantité de travail à faire, w ou p ap janm kwè ke w ap pre. Ke w ap pre? Se, mwen, m panse se yon opòtinite inik pou Ayiti. Wi. Se yon fason pou pwouve. Paske ou poko janm fè yon evenman kiltirèl entènasyonal. Un petit peu multidimensionnel. Exactement. Se oubyen ou fè kanaval, ou fè yon bagay konsa. Wi, la se kote la ou enplike. Ou imajine w ki opòtinite li bay de atis sur la Caraïbe oubyen sur l'étranger, olye ou ret anklwazone lakay ou tout tan. Wi. Madame Bayard. Est-ce que tu vois un petit peu? Paske nou, fò nou gade sektè kiltirèl la kankou yon sektè ekonomik tou. Non, non, mwen m pa gen pwoblèm non, men sèl enkyetid ke m genyen se jisteman koze òganizasyon, paske anpil fwa nan peyi nou se a la dènyè minit ke nou pran bagay yo an men. Non, se vre, se vre. An men, donk se sa ki enkyetid mwen, paske sa se. Men nou mete anpil men a la pat. Jan m esplike la, se pa yon bagay piti ke l ye. Non, se pa yon bagay piti. Donk se. Sa vle di ke nou oblije pare. Se sa, fò w pare. Gen de semèn ke n ap prepare sikwi, kòman n ap akeyi moun yo. Men se lè yo menm yo di w, pa egzanp, si peyi sa a di w, bon, li menm, se nan KINAM li rezève. Donk, se lè sa a ou ka di, ok, li ap vini a 50 moun, oubyen l ap vini a 60 moun. Tu vois, c'est des trucs de dernière minute, mais la structure est déjà installée. Wi, miz an plas la gentan fèt. On remplit les cases. N ap plen kaz yo. Madame Bayard, Michel. Wi, Michel. M gen yon ti, mèsi. M gen yon ti konfizyon nan seksyon pou moun k ap fè, pa egzanp, nan ekspozisyon yo, moun k ap fè, m mèt di, moun ki nan mòd yo avèk moun atizanal yo sitou. Èske nan stann yo, kote moun sa yo ap ekspoze an, èske se, pa egzanp, jodi a ou konnen ke se Jamayik k ap ekspoze, èske demen se Barbad, aprè demen se Ayiti, oubyen èske ap gen yon melanj de tout, jisteman? Il y a plusieurs kiosques. Alors, il y a un certain nombre de kiosques. M pa ka di w si se 15, 20 pou chak bagay, men gen, w ap jwenn pa seksyon. Sa vle di nan seksyon art et artisanat, w ap jwenn peyi ki vle patisipe nan domèn sa, y ap la avèk Ayiti. Ok. Donk, tu vois, e gastronomi an se menm bagay. Menm bagay, ok. Mòd la se menm bagay, literati a se menm bagay. Se de zòn du grand market kote w ap rejwenn peyi ki patisipe nan filyè sa. Ok. Paske gen tout filyè yo la. Mwen, m te gen de kesyon. Premye kesyon an, nou konnen gen de gwoup ki an Ayiti ki ap patisipe, pa egzanp, menm jan Tabou Combo te patisipe lè l t ap fèt Suriname, e nou konnen gen anpil chwa ki fèt. Èske mizisyen sa yo oubyen gwoup sa yo, se nou menm manm Carifesta yo ki peye atis sa yo pou vin pèfòme kote nou chwazi pou yo pèfòme? Bon, nou oblije, kiyès ki pral peye yo? Ok. Se peyi, se nou menm ki angaje yo pou yo pèfòme nan, pou Ayiti, paske se kankou lòt peyi yo ap mennen delegasyon yo, yo chwazi meyè atis yo, nou menm nou chwazi les meilleurs tou. Paske ou pa ka pran de atis ki poko vrèman de atis rekoni. Se kankou olenpyad de la culture. Paske moun yo ap mennen meyè lakay yo. Se les meilleurs. C'est pourquoi tu vas choisir les meilleurs aussi. Donc, tu auras des gens, tu auras Tabou, Magnum, Emeline Michel, moun ki abitye vrèman al pèfòme kòm Orlane vient. Donc, c'est pas des nouveaux. Et non, je dois dire, il y a tous les aspects qui sont choses parce que gen yon jou m kwè ke ap genyen des artistes émergents aussi. Ok. M ta pral di w, e o Tu vois, mais les meilleurs des artistes émergents, ou pa pral pran sa k fèk ap kole devwa, ke w pa menm konnen an. Au niveau de la danse, èske gen lekòl de dans k ap patisipe? Èske nou kontakte yo deja? Bon, gen twoup de dans, pa lekòl, paske lekòl, tu sais, une école de danse, c'est pas un ballet, non. Non, e bon, w ap voye meyè elèv yo. Parce qu'une école, c'est une école, la personne apprend. Bon, oui, oui. Tu vois, tu apprends à danser. Mais il y a des troupes de danse. Donc, c'est les troupes de danse qui vont performer. Ok. Lòt kesyon an. Attends, Dorcas, men bon, je ne sais pas si w ap an mezi pou reponn kesyon sa, paske se yon kesyon ki un petit peu plus basée sou sekirite Carifesta. Nou konnen ke rezilta eleksyon Ayiti yo, Eleksyon lejislatif ki sot fèt yo la. Premye tou la poko bay? Wi, donk rezilta yo pral bay. Donk, e on dirait que l ap bay nan mitan Bon, semèn. Li koyenside avèk Carifesta. Jisteman, avèk Carifesta. Donk, kounye a, kòman, ki estrateji nou pral mete an plas pou n jere? E paske n pa bliye, nou pral gen yon pakèt atis etranje nan peyi a, kote ke fò nou fè prèv de sekirite, pou nou byen akeyi yo, pou yo santi yo alèz, epi vin ka gen, ou pa konn. Èske w dakò avè m ke sa depann de chak grenn Ayisyen tou? Tout à fait. Paske se pa paske nou gon eleksyon pou lavi nasyonal la bloke. Fò nou kòmanse aprann, se sa konsèp demokratik la. Sa vle di, sa fè 20 an n ap eseye, kounye a m panse ke, anfèt, m twouve se yon bon bagay ke l tonbe konsa. Paske nou pa ka chak fwa gen eleksyon, peyi a bloke nèt paske gen eleksyon. Fò n kòmanse abitye ke sa fè pati de la vi. Chak 2 zan gen Non, men, eleksyon. Je ne crois pas. Ke non, nou pa ka bloke vi peyi a paske pral gen Atann, m pa kwè se popilasyon an. Non, men atann. Se les acteurs. M panse se moun, ebyen. Se moun ki nan eleksyon yo. Wi, men si yo santi ke pèsonn p ap dakò avè yo, èske w dakò avè m? Si moun yo santi ke popilasyon an. Nou pa aksepte defèt. Bon, ebyen se sa. Fò ke moun yo aprann ke on eleksyon, tout pa ka genyen. Se sa le principe de la démocratie. M pa ka, si m ap fè on tiraj a nou tout la, èske nou tout ap genyen premye pri a? Non. Gen yonn lan nou k ap genyen premye a. Lòt la ap dezyèm pri, lòt la ap twazyèm pri. Epi, ou pa ka mande tout peyi a kanpe paske kat moun pa kontan rezilta a. Kat pati politik pa genyen. Se pou sa ke, bon, menm moun sa yo n ap mande yo, piske se de Ayisyen yo ye, e piske Ayiti se peyi yo, e piske tout sa k ap fèt la se pou Ayiti, ap gen de vizitè etranje d'un groupement de la Caraïbe, pou yo tout, Bon, men jisteman. Piske nou se yon pèp ki, mwen m toujou tande tout moun di jan Ayisyen renmen resevwa moun. Jan nou resevwa moun byen. Ospitalye, wi. Nou ospitalye. Donk, fò nou montre vreman ke se vre. Ok, men sou menm kesyon Gaga a, se vre, tout sa w di yo se dan la règ nòmal, kòmsi se sa k ta sipoze fèt. Men gen yon sistèm de sekirite ki mete la pou. Voilà. Alò mwen menm mwen ta pral mande, èske staff Carifesta pa pale avèk KEP an pou pa bay rezilta bonè konsa? Non, m pa kwè se Èske nou pa an kominikasyon? Wòl Carifesta pou al mande KEP, paske vrèman KEP se politik, Carifesta se la culture. Je crois que, non, la, nou pa ka melanje bagay yo. Non, men gouvènman fè pati tou de tout sa k pral fèt la la. Bon, mwen menm m pa ka reponn kesyon sa a. Ok. Men, sèl bagay m konnen ke gen yon sistèm sekirite ki mete an plas pou pwoteje tout moun k ap fè pati de evenman sa a. E sit yo sitou. E sit yo, paske nou oblije pwoteje yo de tout fason. Ke t ap gen rezilta. Ou pa. Ke pa t ap gen rezilta. Ke pa t ap gen rezilta, nou oblije mete yon sistèm de sekirite. Paske bagay yo la, imajine w moun yo ap gen aparèy yo, gen k ap vin ak tout afè yo. Nou oblije sekirize yo pou yo. Tu vois? Très bien. Nou oblije. Dòdò. Men, wi, Dò, wi. Mwen, men sa m t ap di. M konnen gen anpil atizan ki gen pou yo patisipe. E m konnen gen chwa vrèman difisil, piske lè pou ekspozisyon ap fèt, wi, se difisil, paske gen anpil. Ok, gen moun ki t ap kouri bri deyò a ki di konsa pou yo enskri se yon afè de 80 000 goud ou 600 dola ameriken, quelque chose comme ça. Bon, si y ap bay moun nan yon kyòs, yo pral ba l yon sèvis pandan tout 10 jou ke l ap la. Ok. Ok? Li oblije peye yon frè. Yon bèl spòt la, hein, pou moun nan. Epi se yon bèl spòt la pou moun nan, paske lè l rive, l ap jwenn tout bagay li pare, l ap annik depoze afè l. Fò nou netwaye, fò nou antreteni. Tu sais ça, il faut qu'on commence à apprendre en Haïti que y a rien gratuit. Wi, se vre. Paske an Ayiti, on a une tendance, nou vle lekòl gratis. Sa se vre. Sante gratis. Kouran gratis. Kouran gratis. Dlo gratis. Nou pa vle peye taks. Bagay la pa Sa se vre. Sa se vre. Il faut qu'on commence, depi nou vle gen yon sèten nivo aktivite, nou gon kontribisyon pou nou bay. Paske se sitwayen nou ye. Nou blije. Fòk nou kontribye. Gon jan pou nou ye. O nivo dotèl, piske gen anpil etranje k ap antre, e chak peyi sa yo ap vin avèk yon pakèt moun. Yon delegasyon. Yon delegasyon pou sa yo pral fè a. Èske o nivo dotèl, nou nou okey, e chanm yo sifi? Wi, wi, oh. Ou pa rann ou kont, piske lè nou di otèl, m si nan tèt pa nou, nou wè gwo yo sèlman. Non. Non, gen anpil otèl. Nou konnen gen anpil otèl. Ti lotèl ki trè bon. Trè bon, ke moun yo t al vizite, yo trè renmen, e ke yo byen kontan ale ladan yo. Donk, tu vois, se pa yon pwoblèm vrèman. Okontrè, gen de moun menm ki gen de sit ki ka akeyi plizyè moun, kote ki vin pote enfòmasyon an. Gen otèl e vantilatè ki gen. Wi, gen yo menm tou, lakay pa yo tou, yo gen de zotèl ki gen vantilatè tou. Gen gwo gwo lotèl sèlman. Sa vle di, nou ka di, an un mot, nou ka di ekip ki mete ansanm pou fè preparasyon Carifesta, deja gon mizanplas ki fèt kote nou di jodi a, wi, nou prè pou nou demare 21 k ap vini la. 20 alò k ap vini la. N ap al travay. Bon, lè m kite nou la, se anba m pral. Pa gen samdi, pa gen dimanch, pa gen aswè, pa gen maten. Donk, fò tout bagay pare pou le 21, l'ouverture. Ok, se bon, se enteresan. Men se ap yon okazyon, piske se vakans, anpil moun, timoun yo k lakay yo, mwen panse se yon bèl aktivite ke moun ka ale pou yon matine, e se pa ti pataj ki pral fèt lè sa. Exactement, ils peuvent aller en famille. Nou konnen lè gen aktivite konsa nan peyi an. Gen de pèsòn aje ki pa janm gen aktivite, y ap byen kontan ale. Donk, m panse ke se yon okazyon. Kòman nou pral fè li? Èske se ap yon block party? Èske n ap bloke kèk zòn? Paske anbouteyaj la tou, fò nou. Bon, jisteman, yo gen pou yo fè de kominike paske nou blije Anbouteyaj la pral bay pwoblèm. Yon seri de zòn. Sitou bò mi pa la. Paske kote Grand Market la ye an, ap gen yon antre, paske nou pa ka kite bay moun yo ouvri. Donk, pral gen yon ajisteman pou nou fè. E konsantrasyon se la li ye, se la sikilasyon fèt pi byen. Èske ou gentan santi l? Mwen menm m gentan santi l. Sa, mwen menm, sa ki atire m. Pou deplasman yo, kisa yo di? Paske m konnen e kesyon lojistik, e yè se lè pou tout moun te fin bay e badge envitasyon, kòmsi montre ke ou nan laprès pou ou kapab gen aksè pou tout aktivite sa yo. Ah, men nou te voye papye a depi lontan, men kounye a se de rapèl n ap fè paske genyen, ou konnen nou menm, nou toujou ap tann la dernière minute. Gen k voye non yo, nou te mande e direksyon medya yo dezinye omwen 3 ou Ya, sa te fèt trè lontan, epi gen moun ki reponn, men m ap pale de 2 ou 3 semèn. Kounye a, n ap finalize pou semèn pwochèn. Pou tout bagay, ok. Wi. Ok. Men pou deplasman yo, kòmsi m konnen gen k ap fèt Okap, gen k ap fèt Jakmèl, gen k ap fèt Okay, kòman èske se moun nan k ap fè l Se pou jounalis yo alò w ap pale? Pou jounalis yo, endividyèlman. Non, sa nou pa prevwa vrèman. E m ka ransenye m e deplase jounalis de Port-au-Prince mennen yo Okap pa kont. Donk se jounalis lan si sa enterese l. Oubyen patwon medya tout sa ki ap menm jan m wè nan televizyon an. Paske an jeneral yo fè dispatch lan. Nou reyalize tou radyo tele ki Pòtoprens yo, yo toujou gon patnè sur place an pwovens. E mwen menm sa m renmen nan Carifesta a, se premye fwa nou jwenn yon aktivite kote ke tout kouch sosyal lan ka patisipe, apa kanaval tradisyonèl nou konn gen an, e tout relijyon. Paske menm lè ou pwotestan, ou advantis, ou vodouyizan, ou katolik, ou jwenn distraksyon, ou jwenn domèn ou nan, ki trè, sa m di w ki trè diferan de kanaval lan. N ap gen yon sware konsè e m pral di w ki peyi k ap patisipe. Konsè Evanjelik? Evanjelik, wi. Je vais te dire. Detan w ap chache l la, m ka poze nou kesyon sa, èske n eseye jere? Ap gen yon gospel night. Gospel night, wi. Ap gen yon gospel night au centre sportif de Carrefour, m konnen ap gen Antigua, Ayiti, Barbad. Tu vois, il y a vraiment, il y a aucune chose qui a été, depi moun nan vle patisipe, peyi a vle patisipe ladan, nou òganize l pou li fè l. Très bien. Ok, e lè w ap pale de sa, ou konnen anpil fwa Ayisyen, lè yo ap regle yon bagay, toujou konn gen ti fay. Men la mwen wè ekip la li vrèman motive, yo gon pil bagay ke yo fè ke la ou santi gon travay k ap fèt. Men èske nou eseye jere kesyon jeneratris la? Paske ou konn annik kòmanse yon pwogram epi ou tande gon bagay ki pati konsa. La s on lòt wont. Wi. Blackout. La s on lòt pwoblèm pou n eseye jere, sitou si y ap retransmèt nou nan lè sa. Nou pran tout mezi. Nou pran tout mezi ki fo. Nou gen jeneratris bakòp. Nou travay a EDH, nou pran tout mezi pou pa gen pwoblèm sa. Men pa bliye ke se de bagay mekanik, m pa ka di w li p ap rive jamè. Nòmalman, tu ne peux pas affirmer. Wi, nòmalman sa, se kòmsi, non sèlman backup, paske pa bliye moun yo pral deplase avèk yon pakèt materyèl ki gen dwa sote, ki osi chè. Ou blije, dabò nou blije mete jeneratris yo. E tout sa yo fè pati de lojistik lan tou. Li mye pou konsè yo ke kouran pa nou. Wi. Nòmalman, mwen t ap aprann. Se pli secure. M t ap aprann nan televizyon an, gen de televizyon ki gen pou yo retransmèt aktivite sa a k ap kòmanse 21 pou rive 30 lan. Èske nou gen nonb de chèn televizyon yo oubyen se gen televizyon lòt bò tou ki ap travay de konsè avèk televizyon nasyonal? Bon, gen yon aspè nan festival sa a, ou wè n ap pral fè fas a plizyè nouvote nan sektè kiltirèl la. Dabò, il y a le bureau des droits d'auteur. Se pou sa, paske atis k ap vini yo, ou aprann sa. Se pa kankou nou pa ka fè kòmsi se nou menm sèlman an Ayiti ap bimbo bimbo. Moun yo gen règleman yo e bureau des droits d'auteur la, e ça va être un point important. Donk, pour le moment, bureau droits d'auteur la ap travay avèk biwo CARICOM nan pou ke dwa dotè yo respekte. Ce qui veut dire que retransmisyon an dirèk la yo ap asire pa la radio télévision nationale e gen de radio télévision des pays qui vont retransmettre en direct et il y a des normes à respecter et des paiements, et cetera. Maintenant, si pou nou p ap ka fè kankou nou konn fè, nou bay tout medya yo. Poutèt medya pral blije peye atis etranje a. Yes. Donk, e sa k pral fèt, nou, si yo vle pran retransmisyon an, y ap fè yon demann. Ok. Men, yo gen dwa fè de repòtaj tou lè jou. Ok, mwen, ou ka fè repòtaj la, se pa yon retransmisyon, tu vois. Wi. Se de choz diferan. Ok, Michel, mwen gen yon lòt pwoblèm. E poukisa nou chwazi lè sa, 10 è lan, paske nou konnen gen travay, èske sa pa pral deranje un petit peu? Men se peryòd vakans. Gen yon pakèt moun k ap flannen. Chak moun ap gen yon tranch lè ke yo ka ale. Gen de moun k ap travay, men gen yon pakèt moun ki an vakans tou. Se le moment des vacances. E moun k ap travay yo, nou pa panse avèk yo? Men sa k ap travay yo pandan lunch ou, w ap ale pandan lunch ou. Lè w fin travay a 4 è. Mwen, si w pa fè 18 heures de travail, après, tu vas faire une flâne, tu vas dans un concert le soir. Ok, mwen wè nou trè. Jou konje ou ale nan grand market, tu vois. Mwen wè ke on ne peut pas demander que le pays se ferme pendant 10 jours. Li pa bon. Ouais. Ok, mwen wè ke nou mete, alò, nou trè ajou sou kesyon enfòmatik la, de tanzantan, n ap voye enfòmasyon bay moun sou imèl, ok, konpliman. Men sa m ap pale, pou aplikasyon an, èske gen moun ki kòmanse download li, èske l disponib oubyen li pral disponib, nou pale de aplikasyon an. Li deja disponib. Ok. Ou gen ni sou Play Store w ap jwenn li? Exact. Ok. Ok? W ap download li epi w ap an kontak dirèk avèk tout aktivite n ap, e se chak ane, chak fwa ke gen yon Carifesta, alò m ap soulve pwen sa a, chak fwa gen yon Carifesta, yo eseye inove yon bagay ladan l. Ok. Dènye fwa Suriname te fè l la, se te konsèp Grand Market la. E ke lòt yo blije kenbe. Se kòmsi w ap amelyore l a chak fwa. Chak amelyorasyon, fò w kenbe l. Ou kenbe l, ou fè l pi bon. Donk, Suriname te fè Grand Market la, Ayiti li menm li fè aplikasyon an, ane sa a. Sa vle di ke w ap ka download li, si se sou, bon, mwen m pa trè tekno, ok, mwen si gen Apple, gen sesi, gen sela. Alò, gen, e w ap gen tout enfòmasyon si w vle konn ki bò, ou wè pwogram m ap di w ki rich la, w ap, si w vle konn jodi a, le 22. Sou menm aplikasyon, m ap ka wè tout ki kote, epi l ap montre w, l ap ba w kat pou, sitou pou etranje yo, pou wè ki wout pou yo fè, ki bò pou y ale. Ok. Gon mèt bann a pye ki mande m èske bann a pye yo, y ap, n ap chwazi kèk bann a pye, paske nou konnen sa a tou se kilti, l antre lan kilti nou tou. Èske ap gen bann a pye? Rara yo tou. Bon, nou pa met rara yo a bann a pye yo, n ap konprann poukisa. Ok, poukisa? Yo gen peryòd pa yo. Yo gen peryòd pa yo. Non, men se kilti nou. Wi. Rara se bon kilti nou. Rara se kilti, men rara li fèt nan yon tan tou. W ap wè rara nan twoup de dans yo ki pral montre w rara. M pa fin dakò peryòd la, paske la n ape pale de kilti nou, n ape montre sa nou genyen, paske rara nou pa ka retire l ladan. Gen rara, se gen dwa channmas pandan yon konsè, epi rara yon kote l ap jwe an plas. Nou pa retire rara, rara ap sur scène. Ah, ap gen gwoup rara sur scène. Wi. Men li pa ap vire nan lari a, lè sa ou vin fè rara. E rara li fèt on tan byen patikilye. Nan peryòd la, se epòk karèm. Ok, donk pou oditè sa konprann. Nou wè rara, rara, se kounye an m wè rara soti nenpòt lè. Men rara gon sans, wi. Wi, m konnen. Ah, se te epòk karèm. Ou pa ka fè rara soti nenpòt lè, non. E bann a pye yo? Men bann a pye yo, gen peryòd yo, yo gen kanaval. Ok. Non, men yo nan kilti nou. Talè, konn sa k fè m pa tèlman fin dakò? Se paske sa nou ap fè a, se prezante n ap prezante lòt peyi yo tout sa nou genyen lakay nou anndan peyi a kòm kilti. Se pa yon kesyon de peryòd kanaval. Se pa yon kesyon de peryòd ou pa. M ka konprann ke nou p ap ka fin mete rara, paske ou konnen rara, fòk w ap mache oubyen bann nan, moun nan mache dèyè l. Men ka gon prezantasyon. Se yon lòt jesyon. Wi, je sais, wi, ka gon prezantasyon. C'est une autre gestion. Si w vle met bann nan lari. Si pou met bann nan lari, se imajine w. Ouais, je sais. Non, mais je pensais qu'il pouvait jouer en place. An plas, men yo konn fè l an plas, e peryòd kanaval pou pa mache an plas. Pou yo gade. Bann mache. Bann se sa pou sa yo rele lonbray. Non, men peryòd kanaval. Michel, peryòd kanaval, kòm yo konn evalye bann a pye yo, yo kanpe sou plas, epi kounye an la gen. Nou fè yon ti bann Carifesta k ap soti dimanch. Ok. Ok. Men nou pa gen bann madigra k ap soti pandan. Michel, eskize Michel si m ap di w sa, men mwen se, mwen se yon jounalis kiltirèl. E mwen fè tout sa yo, rara, tout sa yo atravè televizyon nasyonal. Men sa m ap di w, si nou ap prezante kilti, sa nou genyen lakay nou, nou pa ka neglije sa. Sa ka rive, mwen konprann, e m wè tou, kote rara pa t ap ka al pase jan pou moun yo ap fè l, paske la fòk gen sekirite, paske on aura des étrangers avec nous. Anbouteyaj tou, pou evite anbouteyaj. Ok, pou evite sa. Epi l ap rale tout moun nan lari a tou. Ou imajine w sa w pral genyen. Yves Rose, Yves Rose, m kwè nan Bakoulou, gen yon sekans rara, kote lè sa a, wi, paske gen yon bagay dans popilè nou te fè pou premye fwa k te vin ann Ayiti, kote te gen pataj dans yo ki te fèt. E m t ap gade Suriname, yo fè l tou, yo fè l kote nan dènye pati an, tout moun yo danse. Wi, y ap al fè yo danse a yon rara, men nou pa met rara deyò. Wi, men ap gen, paske Suriname li te gen. Rara pral eksprime nan pèfòmans yo, men nou p ap met rara deyò, e nou p ap met Menm jan l te fèt laba, menm jan li te fèt lè nou te patisipe a. Egzakteman. Ok, donk rara ap nan, stage. Timoun, eseye imajine w, nou di rara mèt pran lari epi nou di bann a pye pran lari. Ba yo a fini. Carifesta fini. Fini, sa se pa posib. Bon, èske w ka raple nou tèm Carifesta pou ane a, Tèm Carifesta a, m ap di l an anglè. An anglè se Our Roots, Our Culture and Our Common Future. Poukisa l an anglè? Paske se sèl nou menm ki frankofòn. Tout peyi Karayib yo anglofòn. Anglè yo pale. E ke nou se le sèl peyi frankofòn de la Caraïbe. Alò, se rasin nou, kilti nou, avni komen nou. Ah, wi. E Michel, s'il te plaît, èske ou ka ba nou egzakteman pwogramasyon evènman ouvèti Carifesta a? Sètadi Bon, ouvèti la, le 21 ap fèt, ap gen yon grann parad kote w ap wè tout peyi. Ki kote? Bon, l ap fèt nan zòn Channmas la, paske fò yo vin rive e nan kyòsk la pou ouvèti la. Anpil drapo. Anpil drapo, w ap wè tout peyi yo, se lè sa a w ap wè ke y ap defile pou yo vin chita nan kyòsk la pou seremoni ofisyèl douvèti kote ap gen diskou, ou konnen, kankou yon olenpik. Se sa, les olympiades de la culture haïtienne. E pou vil pwovens yo, konbyen nou vize? Vil pwovens yo. Ap gen Jakmèl, ap gen ki lòt kote? Jakmèl, chak jou gen aktivite, gen Okap. Ap gen chak jou, ok. Gen Jakmèl, e w ap wè sa lè nou pibliye pwogram. Alò, m vle konprann, sa vle di, pandan Carifesta ap fèt Pòtoprens. Pòtoprens l ap fèt Jakmèl. An menm tan. An menm tan. Du 21 au 30, tout. Les gens qui sont Okap ou pa ka prive yo. Kiyès ki ap jere moun nan chak kote? Gen ekip pou sa. Gen ekip Okap. Gen ekip chak kote. Èske nou fè yon gran rankont deja? Bon, mezanmi, sinon nou pa t ap pare. Sa vle di on a fait plusieurs voyages au Cap. a Jakmèl. E nou rankontre moun yo, se pou sa ke y ap fè l. Sa vle di an menm moman, nan menm, nan menm. Wi, nan menm peryòd la, gen de aktivite k ap fèt. Chak kote, chak peyi sa yo, piske se pa yon aktivite pòtoprensyèn. Ok, ok, ok. Se kòmsi moun ki Jakmèl ap gen okazyon pou jwenn sa, Okap ap jwenn sa. Ok, èske delegasyon lòt peyi yo ki Jakmèl lan, èske y ap gen chans pou yo vin patisipe nan tout lòt? Bien sûr, gen de peyi ki mande pou y al Jakmèl. Gen jou pou yo, ok. Wi, gen ki mande pou y al Jakmèl. Genyen, bon, m konnen gen yon dam ke k ap sot New Orleans, li menm li trè enterese a Jakmèl, al nan fè atelye papye mache avèk moun Jakmèl yo, paske se sa l fè. Li fè li menm e an Nouvèl Orleans. Donk chak moun yo, moun yo gen bezwen pa yo tou. Pataje l avèk moun Jakmèl. Paske sa w pa konnen an, ke m ap anonse nou, nou menm nou pa konn peyi sa yo byen. Yo menm yo, yo, yo. Yo konnen w pa kè, yo konn istwa w byen pase w. Wi. Yo konn sa w ap fè byen pase w, yo konn tout, paske nou menm nou pa kirye vè la Caraïbe, tu vois. On a notre curiosité de, li pa ale vè Caraïbe. Yo konn tout atraksyon touristik yo tou. Tu vois, men yo menm yo trè enterese pa Ayiti. Yo enfòme tou. Pou Ayiti, pou yo Ayiti se yon peyi trè mitik. Epi yo vle vin wè si sa w di a se vre tou wi. Si sa yo tande a tou, èske se Si sa yo tande a, se pou sa m di, li trè enpòtan ke chak grenn Ayisyen, se li k ap resevwa moun yo. Nan sa k ap fèt la. Paske m ap raple mwen, m ap gade nan repòtaj, lè nou t ale kouvri lòt bò an. Paske yo toujou ap di Ayisyen fè bon manje nan pati gastwonomik la. Se nou menm ki te vann plis manje. Exactement. Ah ouais? Wi, nou pa jwenn manje. Ou menm Ayisyen, ou pa jwenn manje. Lè pou ale, paske yo pa kite. Yo di, kòman l fè gou konsa? Kisa yo mete? Aprann nou. Ki epis nou itilize pou nou fè manje yo? Se te vrèman ekstraòdinè. Se youn nan bagay. Se youn nan bagay ki te flache etranje yo, se pati gastwonomik la. Pati gastronomi an te mache ekstrèmeman byen. Donk, bon. Donk, ane sa a, Ayiti, èske gen anpil moun k ap patisipe nan pati sa a? Wi, tout kyòsk yo pral plen. Nou pa gen, gen moun k ap mande nou pa gen kote pou nou mete yo. Bon, ou pa ka mete tout moun. Se pa posib. Se vrèman enteresan. Ok, Edji, ou gen yon kesyon? Se Edji, Edji jis rete l ap gade la, l ap viv moman an. Jis ajoute, bon. Ti piman? Bon, anfèt, la, si w ap pale de Carifesta, nou ka wè si nou plonje nan sa k rele relasyon entèkiltirèl. Relasyon entèkiltirèl la, men li rete antre nou menm, les Caribéens. Sa vle di, se de peyi Karayib vrèman, ki sèlman ap ladann. Men mwen menm sa ki tape kiryozite m, se kesyon ar lan. Nan ar la, men m ta renmen konnen ki kòman nou pral santre l, kòman nou pral santre vre nan ar lan. Piske nou konnen nou menm Ayiti nou fè anpil bagay, pa egzanp gen moun ki fè soupla, m pa konn si w konn soupla yo, e chapo, kapay, eksetera. Èske ap gen tou sa yo ladann? Ap gen tou sa. Pa egzanp, ou wè Vilaj dè Nwa, e mesye ki fè fon jere yo menm y ap la tou. Sa vle di ke nou vrèman Èske p ap gen eksklizyon? Non. Ou wè afè eksklizyon an, fò n konprann ke tout moun p ap kapab patisipe. Tout moun p ap ka vin la. Non, men gen de bagay ki toujou jwenn yon moun ki di yo ekskli li. Wi, non, men gen de bagay ki espesifik, gen de bagay ki ou pa ka pase de li. W ap jwenn vanri a, bon, ban m di, w ap jwenn bwa, w ap jwenn vanri a, w ap jwenn fè a, w ap jwenn rekiperasyon an, w ap jwenn penti la, w ap jwenn eskilti sou wòch la, w ap jwenn eskilti sou bwa a. W ap jwenn tout aspè sa ou menm ke w abitye fè a. Ou konnen chapo yo, se de bagay ki vrèman sa konn wi, vanri, vanri, jan w t ap di l la. Sa yo lè yo make Ayiti, nan sa yo make Ayiti sou yo, e sak a men ki make Ayiti. M kwè gen moun nan Carifesta ki te menm di nou genyen k ap fèt sou plas, sa ka rive paske, wi, k ap fèt gon stand kote, wi, Emeline te di nou sa, sou plas, sa vle di n ap aksantye sou vanri an. Non, m pa janm di n ap aksantye sou anyen. Ou pale de eksklizyon, li di w ap gen tout bagay. Tout bagay ap la. M panse se. Men w ap toujou jwenn yon moun ki di w li fè yon ti bagay avèk bwat lèt evapore vid epi yo pa rele l. Ou pa kapab. Ou pa kapab rele tout moun. Tu comprends? Men tradisyonèlman nou menm, nou gen vanri, nou gen bwa, nou gen fè, nou fè rekiperasyon kounye an, ke l plastik, ke l bagay nou fè ar avè li, nou gen penti, nou gen eskilti. Men, Men kiltirèlman palan, toujou gen de bagay ki espesifik, gen de bagay ki idantifye pèp la. Sa vle di sa ou pa ka pase Men valè a, bon, si, Wi, sètènman. Si m poze w de kesyon, èske w konnen kijan yo, èske w konnen yo sele bèf nan Plato Santral? Wi, mwen sa, j'ai vu ça. Ah, ouais. Se pa tout Ayisyen ki konn sa. Yo sele E m ap di w, Tu vois, on a des trucs qu'on ne sait même pas des fois dans certains départements. Mwen wè l Tu vois, gen de bagay ki, se sa. Mwen wè l Saint-Louis du Nord, m ta pral nan Wi, yo sele, yo sele bèf. Bèf sa yo pa manje. Se premye fwa m te wè sa. E vannri a trè itilitè. E sèl pou sele bèf la, se yon objè d'artisanat itilitè li ye. Wi. Se sa l ye. Wi. Sèl la yo fè l avèk. Artisanat itilitè, lè w wè djakout peyizan ap pran pou l al nan mache a. Gen yo fè avèk bagay. Se de l'artisanat itilitè. Po bèf, yo fè avèk po bèf. Bon, m Ok, men, e san dekoupe pawòl ou, wi, n ap fini avèk sa. E gen anpil moun, kote li pote kote pozitif pou moun, èske gen anpil moun ki jwenn anplwa? E èske malgre sa tou, pa gen moun k ap plenyen sou anplwa? Paske lè m t ale nan lokal la, m wè plen moun ki vini pou travay, kòman n jere sa? Nou pa fouti angaje tout moun k ap chèche travay. Li t ap enposib. Li t ap toujou konsa. Li t ap toujou konsa. Sa vle di ke, bon, yo seleksyone sa yo bezwen. Nou pa ka pran tout moun ki vin aplike. Tu vois, c'est pas possible. M panse gen anpil moun vrèman ki pa t vrèman gen limyè sou sa ki gen rapò ak Carifesta ki ta pral fèt lan, e antrevi sa pèmèt anpil moun, pèmèt nou menm tou, konnen kisa ki gen, konprann mye kisa ki gen anndan pwogramasyon an e kisa Carifesta reprezante pou Ayiti. M panse avan menm, m kwè dènye a se 22, dènye emisyon an. 22, on samdi, an sans m ap di, on samdi 22. E m ta swete n ap resevwa on lòt moun la, kote lè sa nou pral di, ok, voilà ce qu'on a en main. E men kisa Ayiti cheri nou an pral ofri anpil moun, anpil etranje ki pral branche pandan peryòd sa. Wi, deja kòmanse. Alò, m panse nou fè on bon rale jodi a. Nou Wi, n ap deja kòmanse. Espere moun yo konprann konsèp la mye. Toutafè, wi. Mwen menm gen manman m, m p ap di w yo. Manman m chak jou l rele. Sa Carifesta w la ye? M di manman, m esplike w deja. Men se paske yo pa abitye a konsèp la. Toutafè. Yo poko ka. Yo konfonn li ak kanaval. Wi, gen moun k ap di m se kanaval, yo di bay. M di non, tu vois, ça prend un petit peu de temps. Beaucoup plus large que le carnaval. Se lè yo wè konsèp la, y ap vrèman. E se la travay pa nou, nou menm tou, Exactement. Alò nou di w mèsi, Madam Michel. Ede moun yo. Se te yon plezi, epi. Eben, ça m'a fait plaisir aussi. Epi lè nou vle, m ap vin wè nou de tan. Wi, bien sûr. Ou wè se yon ekip medam la, w ap vin wè. N ap pwofite. An jeneral, lè wikenn, mwen pa. Ou Jakmèl. Mwen Jakmèl. N ap pwofite remèsye staff kominikasyon Carifesta a, parmi lesquels Esmeralda, k ap fè yon bon travay, Peggy, Gaël, medam yo travay trè byen. Madam Prophète, Mais oui, on a fait vraiment, je pense. Et toi aussi, Michel, donk nou fè yon travay ekstraòdinè. Mwen panse ke nou fè tout sa nou te kapab. Wi. Pou ke tout moun okouran un peu de sa k ap pase. Eh dakò. Merci Michel, à bientôt. Epi bòn journée, mesdames. Ça a été un plaisir. N ap tou ale tou lè a rive sou nou. Mèsi tout moun ki t ap tande emisyon an. Donk, m panse ke tout moun konprann. Bon, afich la demen swa, se Tabar, medam, e envite nou, Kensley. E Kency envite nou, Kency Production. À quelle heure? Se Ah, demen swa, m ap backyard mwen menm, nan levanjil, alelouya. Gen New Look Créole la, New Look Créole la, New Look Créole la, Tabar, 68. Avèk de twa atis evanjelik k ap jwe. Backyard. Gaga. Backyard. Jardin de Bio, de Bilo, c'est ça? Bilo. Et à Tabar 68, New Look Créole la. Bon, on bèl afich. Ebyen, ok, Mèsi tout moun. So, se fen emisyon an. Bonswa tout moun. À samedi prochain. Pase yon bon wikenn. Mèsi, bye bye. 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 Can you feel it building up? That unity, that strength. The sound of freedom. Our roots, our culture, our common future. Let's go! Sing it! Let's go! Come on! Wi, nou se Caribbean. Chak samdi, se fanm. Tout. Tout sa k ap pase nan planèt konpa, òkès yo, mizisyen yo, entèvyou, zen, bèl afich, deblozay nan bal, pawòl medam yo sou jan konpa ap mache. Ak yon ekip bèl medam animatris ak kòmantatris nan yon diskisyon anime, ou ka panse ou gen kont. Platfòm Fanm, chak samdi, soti 9 è pou rive midi, sou Radio Ibo, yon emisyon ak anpil piman. Platfòm Fanm, Patoutou et ses invités, le show de toute la ville sur Ibo. Mizik.